Hi guys, welcome back to my channel. Jodi a guys, videyo a se yon lòt diferan videyo. Avan mwen pou nou nan videyo a, fòk mwen di mèsi a tout moun ki chwazi abòne ak chanèl la. E ou menm ki poko fè sa, m espere ke videyo sa se pral rezon ki pral fè w abòne avèk chanèl la. So guys, jodi a se kijan mwen fè salmon mwen, kijan mwen fè yon grilled salmon. So, annou swiv ansanm avè m, jan nou wè la mwen ap mete epis sou li, se epis mwen menm mwen fè, epis mwen mete sou li, epi nou gen anpil lòt engredyan nou pral itilize ladan li. M ap vire l bò. So guys, m ap vire l a men m, sa pa anyen se mwen ki pral manje l, ok? Ya, m ap vire li avèk men mwen, jan mwen di nou an, jan nou wè l ye a, ok? M ap mete tou de bò, guys. So, tout moun ka fè l yon fason ou konnen. Mwen menm sa se fason mwen menm mwen konnen, fason mwen renmen tou, se fason sa mwen ap fè l. Mwen jis pataje li ansanm avèk nou. Si toutfwa yon moun pa ta konnen jan pou fè, ou ka toujou fè li fason sa. M panse ke nou p ap regrèt, paske l ap vrèman, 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 vrèman bon. Ok, jan nou wè m la, m ap mete epis nan tout kò li, tout sou kote l, paske mwen renmen lè tout kò l genyen nèt. Ok. Kounye a m ap mete poud lay, m ap mete poud lay sou li. M ap vide ti poud lay sou li. M ap mete ti poud sa. Li vrèman bon, sitou lè w ap fè seafood, guys. Li vrèman bon, li vrèman, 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 vrèman bon. So, m toujou itilize li. Mwen ap mete ti oregano. Mwen mete ti oregano, guys. So, tout moun manje yon bagay, men mwen renmen ti oregano mwen nan. Yeah, mwen renmen li anpil. Menm si m ap fè pizza, sa m ap fè a, m toujou mete yon ti oregano ladan. Epi m ap mete hot pepper sauce, ki vrèman, vrèman, vrèman bon, paske ou pa bezwen pou mete twòp piman, jis mete yon ti piman bay sa. Li prèske fini, guys, li pa vle desann. Anmwey, li tonbe kanmenm. Yes. Ok, m ap mete ti, m ka mete ti season kou a. Ok, guys, mwen te gentan mete tout bagay yo ladan, so m pa t moutre nou, m pa t fin moutre nou kisa mwen mete ansanm. Annou swiv ansanm avè m, mwen mete ti sèl, ti bagay sa, you know. Guys, mwen mete chodyè an, mwen mete bè a, fòk li byen fonn. Fòk li byen fonn jan nou wè a, fòk li byen, byen, byen fonn pou kite l yon ti jan boule, pou tout bagay ka parèt perfect jan ou vle l la. Ok, jan ou wè l ye a, se konsa mwen vle. La mwen pral mete salmon nan paske li bon kounye a. So, m ap depoze salmon nan, make sure ke li pa kraze. Sa prèske kraze. Oh. Se mwen k ap kenbe, se mwen ki kenbe kamera avèk men m ankò, guys. Se sa k fè nou pa ka byen wè tout bagay. Ok, m mete l. Epi, guys, sa nou pral add la, nou pral add lemon nan. Lemon juice nou pral add ladan. Nou pral mete lemon juice ladan epi pral kouvri l pou yon at least 20 a 25 minit, ou ka mete li pou wè kijan tout bagay ye. Mwen pral kouvri li. Ok guys, kounye a mwen pral, mwen vire li, nou wè kòman li gentan ye, lè mwen kite l, mwen vire l bò. So guys, nou ka wè sa. Li vrèman bon, m pa mete lwil anyen ankò, sèl ti bè a m te mete a, epi w wè l konsa. So guys, m vrèman renmen lè li konsa, se konsa mwen renmen li. Konsa mwen santi mwen bon. M pral montre nou kòman manje a look, guys. So, my God. M pa ka tann pou m goute manje sa. Yes. Nou ka eseye fè li lakay nou. Ta renmen fè yon grill, nou pa bezwen mete l anba fou. Nou ka jis fè li pran nan chodyè lakay nou. L ap toujou parèt konsa. So guys, pandan limen manje a, mwen te mete yon ti broccoli, yon ti, kòman, potatoes, patat, patat oubyen pòmdetè. Mwen te mete yon ti pòmdetè epi pwa tann, guys. So, e vrèman, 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 vrèman gou. So, mwen renmen li, mwen renmen li, guys. Mwen swete nou bon apeti. Manje ansanm avè m, ok? Men pa nou, guys. So, aw. Vrèman bon, guys. Vrèman, vrèman, vrèman bon. Guys, se la m ap mete fen avèk videyo a. M espere ke nou enjoy li. Pa bliye bay videyo sa yon like, kòmante.